Wi. Bebe! Wi. Oh! Bebe, nèg yo genlè bat ou vre baz. Sa k pase? Kòman w fè tris konsa menm? Sa k ap fèt la? Byen la. Nèg yo genlè, m te di w pa soti menn, sa k pase menm? Non menn, m pa soti non menn. Epi sa k pase menm? Se nèg yo t bat ou menn, sa w gen? Non menn, non, bagay m gen k ap trakase m la menn. Sa l ye la menn? Sa fè m vrèman tris menn. Ey, an palan de sa menm, ou konnen nan mesye yo te di ki t ap fè konplo pou yo bat mwen menm. M pa janm soti akoz m pè yo pa rankontre m. Gen youn ki vin mennen envestigasyon lakay mwen la avanyè menm. Oh. Sa pase, ou pa gen manchèt, ou pa gen boutèy menm? Monchè, li pa t vin sou vyolans, mwen pale ansanm avèk li, mande l. Ou ki tan konn nèg yo se èd nou mèt la. Non, m demontre yo ke m pa konn anyen. Li di m konsa, èske m pa al travay? M di wi, m toujou al travay. Li di m konsa, ki kote? Oh, bebe. Oh, sa k ap fèt la? Sa k ap fèt? M anfòm, wi, kòman w ye la? Sa trè byen. Ah, ou konnen. Pa bon menm nan peyi a, sa trè byen. Kòman sa ye menm? Kòman w bouje menm? M la, m poze. Mesye, a deja gen ap chaje nan peyi a la, non? Se vre? Wi. Bon, ou konnen, m la, m poze. W ap fè gwo nèg. Ki kote sa? M la. Ok, ok, ok. M ap fè sa ki pa bon. Kòman sa t ap pase menm? Kòman w bouje a travay la menm? Bon, monchè, travay la, m ap degaje nou timidman. Ok, ok, w mete may. Ou konn jan bagay yo ye, oblije. Men w toujou travay chak jou bagay sa yo, travay ou tounen chak jou, w travay chak jou bagay sa yo? Yeah, m toujou ap travay, monchè. Ok, ok. Gras a Dye, m toujou ap travay. Mwen konnen depi w leve maten, ou pa gen anyen w ap fè fò w al met may la menm. Wi menn. Ok, ok. Men apre sa, bon, kòman w travay kounye a la? Ou kite achte machin oubyen sou pedal ou toujou ap travay? Bon, apye m ap travay. Apye? Yeah. Fè w pa fè mal, li travay sa ye a? Bon, dèfwa, pye a fè mal men ou oblije. Ok, ok. Paske pa gen yon lòt posiblite pou m te ale. Ou oblije al apye? Egzakteman. Chaje, men mwen wè zòn nan e bagay men travay la lwen men. Kòman w fè, kòman w fè menm? Bon, m oblije pran l paske. Mesye, m pa chache konnen kote bebe ye mesye. M chache konn kote nèg la ye wi. Pase nèg sa yo gon volim mawozo nan kò yo men. Nèg yo pa konnen si nèg la yon ti efò l ap fè non men. Nèg la redi repale epi yo pa konn si. Lè ke ou se pitit malere, gen bagay ou pa kay pale. Egzakteman. Ok, ok, ok. Men Bondye toujou ban, toujou akonpanye m nan wout la. E anyen ki mal pa ki pa janm fèt mal, m pa janm fatige. Mwen toujou gen ase fòs. Men m konn wè, e m pa konn si, m konn wè lè w pral travay, e si w konn fè. Menm wout sa w toujou ap fè lè w pral travay oubyen? Oubyen w fè yon lòt wout? Paske m wè wout la long. Bon, dèfwa menm mwen menm, m pa okouran de wout ke m fè. Non men wout yo konn pase. Oparavan wi. Men nan moman an, dèfwa m fè wout la m pa rann tèt mwen. M pa konnen kilè m fè wout la, sèlman m annik rive epi m fè wout la. M konprann, m konprann. Pou al yon travay a pye, pou ou retounen a pye, bagay yo konplike wi. Oblije. Ok, ok, ok. Paske m wè w ap fè gwo nèg, w ap fè milyon. Ah, ou konnen, kilè sa? Betize. Kòman lòt mesye ye menm? Anfòm, tout moun anfòm. M pa janm tande nou menm. Tout moun anfòm, tout moun anfòm. Nou tout bliye nimewo m. Monchè, e pa bliye nou bliye nimewo w non, senpleman ou konn bagay yo menm. Pa gen tan, pwoblèm tan. Wi, m konnen pa gen tan, men menm yon jou, m panse ke nou te ka kite yon salitasyon pou mwen. Bon, ou konnen. Mwen m ap fè sa kanmenm. M ap fè sa, ou konprann sa m di w la? M ap fè sa kanmenm. Palan de sa m pa t wè w, m di fò m vin la pou m konnen sa w genyen, pou m vin wè w, ou konprann sa m di w la? Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm non, mwen trè kontan sa. Ebyen ok. E m pa gen anyen la pou m ofri non men. Ebyen, pa gen pwoblèm. Se vre, m ta santi lè w pral travay se m ta renmen wè w. Se vre? Bon, bon se, n ap kwaze. W ap pase devan kay la menm jis pou m ka wè w men. Pou nou ka pale, ka pou nou pale byen men. M ap fè w konnen lè m ap pase lòt bò a. Ebyen ok. Paske semèn sa la, mwen pa pral travay, mwen an konje. Ou pa pral travay semèn sa? Non, mwen an konje. E pandan mwen an konje, mwen pa sòti. Ebyen ok. Men m panse lòt semèn m ap al travay. E m ap pase devan kay la, m ap fè w konnen. Ebyen ok. M ap tann ou men. Dakò, pa gen pwoblèm. M ap tann ou, men pa pase twò lakay la pou m ka wè w. Dakò. Dakò, bòs. Ale. Waw, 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 waw. Mesye, oo. Se menm yo menm nan k ap fè konplo pou yo bat mwen, epi kounyela se menm yo menm nan k ap vin chèche konn ke mwen fè madanm mwen. M konn sa k ap fèt la, ok. M p ap pran nan kou sa ankò. Fi yo pa bon menm. Medam yo pa bon e nèg yo ka tiye nèg la pou granmesi. Nèg yo gen bon volim mawozo nan kò yo men. Nèg yo ka tiye nèg la pou granmesi. Ayisyen nou menm nan pwoblèm nou ye. Yo menn, ou wè jodi a la menn. Fò nou ta rele ti bòs menn pou nou mete yon kontwòl jodi a la pou nou wè si nou ka jwenn towo yo bay pou Benbenn sa. Benbenn, misye bay pwoblèm anpil wi nan zòn nan. Anpil moun ap pote m rapò pou misye wi. Yo, mwen m pa, misye ap fè a pa bon non, tande, tande, tande. Ou wè mwen m pa sere pale w menn. Ou wè mwen, m jwenn miche, m pa konnen. Ou wè se konsa pou m pran miche, pou m se miche nèt. Ay, m gon ti fanm anba, m konnen yo di miche ale dèyè l. M pa bezwen jwenn nèg. Depi m kwaze avè l, m ap kase de pye misye. M pa bezwen fè gwoup pou m bat miche. M ap kase de pye. E mwen m wè la, m bezwen, m ap gon yon pik lan men m, m ap fè kat tou lan mouda miche. Depi m kwaze avè l, m ap elimine l. Gen de bagay nèg la ap fè, fò l gen konsyans. Fò l gen konsyans de sa l ap fè a. M pa kwè yon nèg. Ou pa ka jèn gason, ou pa respekte madanm moun, madan marye moun, ou pa respekte fiyanse moun, hein, ou pa respekte pitit fi moun. Menm si w ap redi pou yon pitit fi, e a depi kwaze avè l, li bay li. Ki plan, e ou, ki plan w gen pou miche? Ki plan w gen pou miche? Pou m elimine misye. W ap elimine miche. N a pral wè si n a jwenn ti bòs pou ti bòs bay opinyon l, pou nou konnen kisa n ap deside ak misye. Mwen m di w depi m jwenn ak misye anfas, m ap elimine l. Wi, m ap elimine l. E m santi Manno menm, Manno te vin kote nou anba, ou sonje nan ti plas la? Wi, lè nou te chita, nou t ap pale, nou t ap. Manno ap pote pawòl ba misye menm. Manno. Se pandan m ap pase bò kay Benbenn la a. Banm pase wè èske nèg yo bat Benbenn oubyen si nèg yo pa bat Benbenn, banm pase wè kòman Benbenn ye andedan an. Yo pa pale, epi depi yo wè nèg la posede yon de twa fanm, yo rayi l. M pa konprann kòman ayisyen fè konsa. M pa konprann kòman nèg yo fè konsa, pa polis nan yo, pa konn sa. Mwen va chache konn kote misye ye. M leve m al chache konn kote misye ye paske si m pa mete misye okouran nèg yo ka tiye misye. Bebe! Oi! Bebe! Oi! Oh! Bebe nèg yo genlè bat ou vre baz. Sa k pase kòman w fè tris konsa menm? Sa k ap fèt la? Byen la. Nèg yo genlè, m te di w pa soti men, sa k pase menm? Non men, m pa soti non men. Epi sa k pase menm? Se nèg yo t bat ou menm, sa w gen? Non men, yon bagay m gen k ap trakase m la menm. Sa ye la, sa fè m vrèman tris menm. E an palan de sa menm, ou konnen nan mesye yo te di ki t ap fè konplo pou yo bat mwen menm, m pa janm soti akoz yo pa rankontre m. Gen youn ki vin mennen envestigasyon lakay mwen la avanyè menm. Sa k pase, ou pa gen manchèt, ou pa gen boutèy menm? Monchè, li pa t vin sou vyolans, mwen pale ansanm avèk li, mande l. Ou ki tankou nèg yo se èd nou mèt la. Non, m demontre yo ke m pa konn anyen. Li di m konsa, èske m pa al travay? M di wi, m toujou al travay. Li di m konsa, ki kote w pase a? M di defwa menm mwen menm mwen pa rann kont ki kote m pase pou m al travay defwa se lè m rive nan wout la m ap fouye nan wout la m al travay. Ou vle di nèg yo mistik? Non men m jis ba yon presyon pou l ka pè menn. Pou l ka pè menn. Paske m pè yo menn. Defwa m pral travay menn lè m ap soti nan wout la menn e tou an pè menn. Depi m sot travay m tou ret lakay mwen menn. Yo, fò n ta fè yon jan pou n jere sa. Fò bay sa ta stop bon. Yo, fò ta stop li menn. Alò, sa k pase? Sa w gen w tris konsa la? Monchè men, pi gwo pwoblèm mwen gen la menn, se yon fanm menn. Fanm ankò bebe? Men, fanm, bon talè, talè, ban m di w, ou pa ka pran lari, ou pa ka sòti, ou pa ka mache, poutèt fanm, kounye a ou tris, sa w gen avèk fanm sa, sa k pase? Monchè, se yon fanm mwen renmen anpil menn. M prè pou fè tout sakrifis pou m Pou li. Ou, talè, ou prè pou pran Kout bra nan men vagabon pou li toujou. E m ekri fanm nan m pa jwenn li, m rele l m pa jwenn li, l pa dekwoche apèl mwen. M pa konn kisa l genyen, e m pa ba w manti. Pito w ekri pike fi a, li pa pike menm. M tèlman renmen fanm sa. Se sa, paske tèt ou se pa w. Pito w ekri pike fi a, li pa pike w. Tèt ou se pa w. M pa konn si sa w t ap di. Èske se sa w t ap di oubyen pike egwi pike w, li pa pike fi a? Paske m tèlman renmen fi a menm. Baz, m kwè m fè kenpòt sakrifis pou fi sa menm. Ou wè si m te konn kote m t ap jwenn li la menm. Aktyèlman menm ke m te rankontre a mesye m t ap oblije sòti menm. Paske m pa regrèt soufri pou sa m renmen menm, pou sa m bezwen paske m dezi. Enben m pa ka kont ou non, sa w fè w ap oblije met kò deyò w al chèche fi a. M pa konn kote m ap jwenn li. Ah non bon. Sa vrèman fè m mal menm. Se ou k pou jere tèt ou baz. Nèg yo di w. Oh, sa va nèg mwen yo t la mesye? Sa va nèg mwen yo? Oh, sa gen la ti bòs? Apèn n ap pale de ou la wi menn. Serye? Oh, apèn n ap pale de ou menn. Gade nèg mwen yo mesye. E pa nou menm sa mesye? Apèn n ap pale de ou la wi menn. Men sa k pase menm? Sa k ap fèt menm? Ba ti bòs kanpe la menm. Men sa k pase, sa k pase menm? Kòman sa ye? Ah. Yo menn, mwen se apèn n ap pale de bagay nèg menm menm jan la menn. Serye wi? Oh. Mwen se plan n ap fè pou misye la, fò nou elimine misye menn. Men bidjè pa m, fò misye parèt nan zòn nan, m ap elimine l vre, m ap tire misye. Mwen p ap ba nou manti mesye. Mwen m ap pale avè nou, mwen kay misye talè a menm. E kay misye m sot la menm. M sot pale a misye la menm. Pou m konn ki wout misye ap pase menm lè li pral travay. Ak byen wi. Oh! Ou sot ou jwenn misye wi. Ou jwenn misye lakay li. Kòm ou pa, ou tanm ou pa tou fè yon fwa misye. Nou pa fè, nou pa tou fè bagay yo konsa. N ap kreye plan, n ap kreye plan pou nèg la menm. Bon mwen m pa janm ka jwenn ak misye non nèg. Non monchè, mwen m sot pran bon enfòmasyon nan men l la pou konn ki kote y ap pase lè l pral travay. Epi nan maten konsa la, mwen bon, pou nou kwaze a misye, epi se mwen jwenn li anvan, m ap rele nou tout, m ap mix. Kote yo kwaze avè w, y ap met bra sou ou. Kounye a poutèt on fi w pa tande, ou te bezwen met kò deyò, ou pa menm konn kote w ap jwenn fi a, ou met kò deyò pou al dèyè l. Si w kwaze avèk youn nan nèg sa yo nan lari a. Yo, wè nèg ki rele Rafa a baz. Misye pa gen pitye pou ou non baz. San pitye wi baz. Petèt nèg ki gen dwa padone w, petèt sèl Wilson. Bon wè bèl bòs, patnè t rele ti bòs la. Tè kraze menm. Se li menm ki te vin lakay la avan. Ti bòs? Yeah. Li di m konsa l ap tann mwen pou m pase devan lakay li a. Malgre m al travay, mwen di l mwen nan konje. Mwen di mwen nan konje. Nèg yo pa pran bagay la alalejè menm non baz. Men, ede m jwenn yon solisyon avèk nèg sa yo mesye. Ki solisyon? Mwen m ba w tout konsèy pou m ba ou deja. M ba ou tout konsèy. Ki solisyon w pral. Men meyè solisyon kounye a m ap ba w solisyon an. W ap mete tout ti fanmi nèg sa yo atè, ou konnen ki nan men w, e depi w konn nèg sa yo konn di yon moun bon, yon bonjou, yon jèn fi bonjou, nan yon sijè, nan yon sijè ki pa tankou ki vle di, ki vle rive sou moun nan yon fason de dyalòg pou renmen, depi w konn nèg sa yo konn adapte yon bagay konsa avèk yon moun, moun sa wè l pa salye l, se meyè solisyon. Si w te gen fanmi nèg sa yo nan men w ap depoze, tankou Rafa k ap kriye pou sè l la, w ap depoze. Si nèg sa yo gen yon moun yo konn ap koze ansanm avè l, ou p ap menm sa anvi salye moun sa sou wout ou. Se sèlman solisyon sa. Pandansetan w ap di sa, sè Rafa a se li menm ki renmen m, se pa mwen, e pa mwen ki dèyè sè Rafa a. Se li menm ki toujou ap pote bagay ban mwen lakay mwen, k ap fè pot ti kado ban mwen. Se li menm ki renmen m, m panse. Ki pa pwoblèm, ban m di w. Mwen, e pa mwen k al chèche l, m pa konn al nan lakou lakay li. So, m panse, I don't care. M pa konnen sa pou m fè menm. Ban m di w, m pa konn si w konnen sa, lè yon fanm ki renmen w, se yon lòt bagay menm. Lè fi a renmen w se yon lòt bagay. Yeah, tout moun konnen se yon lòt bagay. Men, gen de sakrifis tou. Pandan moun nan renmen w lan, ou menm w al dè pou fè pou li, ki se yon lòt bagay. Ki sòt sakrifis la? Fè kout fil epi tou pou m tcheke nou, nou ka tou poze men sou nou. Nou pap bat misye, nou pap voye l lopital. N ap elimine sa nèt. N ap retire sa nan san l. Atè pou m ta jwenn misye m pa te. N ap retire sa nan san l. E nenpòt nèg tou ki met telefòn nan men nou, se nenpòt nèg ki kwaze a misye anvan, ki poze men sou misye anvan, tou rele m. Kèlkeswa nèg la ki poze avè l, paske m gentan yon kote kote misye ap pase pral travay. Konn sa m di la? Yo, mwen m pa, wè m ap mache tou prepare pou misye. M ap mache ak epik, m ap mache ak kouto. Dayè ou gentan konnen moun nan renmen w. Moun nan renmen w, men ou gentan konnen frè nèg la anvi touye w, frè fi a anvi touye w, kounye a la ou menm, ou pa dwe fè sakrifis pou w ap soti, pou w al chèche moun sa a, pou al chèche dyaloge avèk moun sa nan lari, moun sa a toujou bezwen vini lakay ou. Se meyè solisyon sa. Depi w bezwen moun nan, w ap just rele moun nan lakay ou, moun nan ap vin lakay ou, l ap vin pale ansanm avè w, men pa pran chans sòti menm al mete l devan baryè menm. Yo, nèg yo ap tiye w serye man. M ap montre w men. Ou wè depi maten la m poko janm reponn manzè nan telefòn ditou men. Gad tan kantite mesaj li voye mwen men. Li menm di m l ap vin lakay mwen avan midi a men. Mwen pasyone de li men. Tann li vini. M konnen w pasyone de li, enben, l ap fè sa k pi lesansyèl la. L ap vin lakay ou. Ebyen w ap tann li vin lakay ou, konprann sa m vle di w la? Depi l vin lakay ou, nou fin dyaloge, epi w ap just ouvè pòt ou pou li pou sòti. Ou p ap sòti avè l devan baryè a paske ou pa konnen kot nèg yo, e sitou si nèg la konnen sèl sòti, se rankont avè w l al fè. Nèg la ka toujou anbiskad la, nèg la ap blèm ou baz. Paske m pa menm kwè frè Louko an te avè l jan ke yo panse l. Rafa wi. M pa t di w sa Rafa di? Tout pawòl m ap di w la, ou pa janm konprann anyen. Malgre sè misye a konnen ke mwen gen lòt fi m ansanm avèk yo e mwen gen yon fi ke mwen renmen anpil ki fè m mistrès li nan moman an la. Pa kont, li toujou gen menm lanmou an pou mwen. Sa demontre li renmen m. Ou wè si te gen yon mwayen ke m te kapab sove m al nan yon lòt zòn ansanm avèk li. Men solisyon sa, sove avè l frè, chèche yon mwayen pou sove avè l sinon raz. E map mache ake zam. Wè pik la, wè pik la m gen m fè 4 tou nan mouda misye. Non monchè, menm depi demen si Dye vle menm nou ka poze nou sou misye. Li kwè sa misye 2 pye l pap kas. Oh. E nou pap voye misye, nou pap voye misye lopital. Non, pa gen lopital monchè. Bon epi pandan se lè map di sa mesye, menm Manno tou nap kase pye l tou. Manno, Manno ap pot pawòl ba misye monchè wi. Bon m te di nou sa. Depi anba m te di nou sa mesye. Manno son tèt li ye tou nap kase pye l tou. Konprann? M te di nou sa mesye. Antouka mesye. Mwen e s'il le faut menm nan mòg m pap kite misye ale non mesye. Nap tou, nap tou, nap tou. Pa Antouka mesye m konsidere nou pran sa a la chay. Demen si Dye vle, mwen depi demen si Dye vle la. Depi mwen poze men sou misye, mwen ba nou wè. Ap fè nou konnen, konprann? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Toto, ya. Ya, ou tande menm. Ale di, bon mwen, si se mwen ki ti bòs m jwenn miche la menm, m anile l. Ah, depann dan lakay miche menm, m t ap anile miche monchè. Kèt menm. Yo, enben, pa gen cho non menm. Sa vle di la, mwen m pral mennen ankèt mwen la. Pou m wè si m, kote m jwenn miche la, mwen m ap fè w konnen tou. Mwen pa gen pwoblèm, mwen m let's go. Pa gen pwoblèm, mwen pa gen pwoblèm non menm. Enben, n ap pale wi menm. Men sove ansanm avèk li, ki kote m prale, kisa m pral regle nan zòn ke m pral regle a. Paske kite isi a la pou m al nan yon lòt zòn, se yon echèk total li ye pou mwen. One love menase. Mwen pral rekòmanse a zewo. E pa menase ou menase? Ou menase baz. Depi e menase ou menase baz. M swete ke m al lakay mwen baz. Ou ede m jwenn yon solisyon ansanm avèk sa. M ap rele w, m ap di w ki solisyon pou fè. Paske tout sa m di w genlè pa tande. Yo soti nan dwat, yo antre nan dwat, yo soti nan goch. Non, se pa sa. Se fanm ou renmen, baz. Tèt ou avan. M panse. Tèt ou avan. Mwen vrèman, vrèman etone, mwen vrèman estrese. M panse ke n ap kreye yon mwayen posiblite pou nou kapab pale. Menm mwen nèg yo ap fè bra pou mwen tou paske Rafa ki t anbake m. Depi nèg yo wè m ap sot la baz, nèg yo ap di m trèt yo e m trèt m trèt yo mwen. Si ke w konnen nèg yo ka kreye yon mwayen posiblite pou yo batay ansanm avè w, sa w panse n ap batay avè yo? Nèg yo pa batay avèm yo pa bat mwen m pè kòm. N ap kreye baz pou yo m pè san baz. Sitou pou bann ti mesye kote m ap travay mesye ki nèg yo toutan ap pale ansanm avè m yo di m yo prè pou n kreye yon gwoup pou n kapab konfwonte nenpòt bagay. M pa bezwen lagè an nou sèlman n ap chèche solisyon pou n rezoud tout bagay. Ebyen lè w rive m ap rele w menm. Pa gen cho, respè. Pase m santi tèt mwen pa nan plas la menm pase m ap rele w menm ok. One love papa. Dakò.